Enben, ki nouvèl nou vin la pou n anonse w? Se ke aprè anpil rimè ki t ap kouri sou nimewo 2 baz teworis Savyen yo, kòm n ap pale de Huguens Noreston alyas Nontròp, enben, sa gen plis ke 5 jou depi chak jou bri lanmò misye ap kouri, misye te grav anpil, misye t ap soufri, misye t ap rakle. Enben, yè swa, nan zanviwon 10 è, enben, misye lage cha a. Kisa k pase k fè misye lage cha a? Se paske, kòm nou konnen ke misye se te yon gwo malfektè, an kèlke sòt, bon, sa moun y ap rele bòkò yo, misye se te bòkò, yo di ke moun sa yo, anvan yo mouri, fò yo retire gad oubyen lwa m pa konnen yo te gen nan tèt yo. Ebyen, lè mesye yo nan baz la wè ke misye ap soufri anpil, e bòkò ki abitye travay pou nèg yo di yo ke sèl jan pou misye mouri la, pou misye ale, ale an pè, pou l sispann soufri, se gad la pou yo retire nan tèt li. Donk, an fen kont, mesye yo aksepte fè bòkò a fè seremoni pou retire gad la nan tèt misye, se sa yo di, pou desonnen gad la nan tèt li, se vrè tèm nan. Enben, yon fwa ke yo fin desonnen gad la, enben, Nontròp, twòp la wi, vanyan gason an, misye fè vwèl pou peyi san chapo. Kounye a, misye devan bawon. Men twòp la, sa se foto, sa se foto misye kèk minit avan yo desonnen gad la nan tèt misye, paske misye prèske pa t rete anyen ankò. Men twòp la, on nèg ki te vanyan wi, se on nèg ki pa t manyen anyen frèt. Alò fò n eseye jwenn foto misye pou n konpare foto ke l te gen avan ke li mouri an. Ok, men foto twòp la avan misye, lè misye te vanyan. Se nèg ki pa t jwe ditou, se nèg ki rache dan moun avèk pens. Wè, tou vivan, san anestezi, pens ou konnen yo konn mare aligati yo, pens ou konnen nòmal lan, misye pran pens sa epi li, nou pa ka montre w videyo sa paske n genyen l, men li twò kriyèl, nou p ap ka mete l sou ni Facebook ni YouTube lan pou n fè w gade l. Enben, misye se nèg ki mete mèg kouche epi k ap rache dan l. Se nèg ki pa gen pwoblèm pou ke li touye nenpòt ki moun pa nenpòt ki moman. Donk, se yon nèg ki gen anpil pa, anpil, m ta ka di krim nan aktif li. Enben, misye la, avan misye mouri la, monchè, misye soufri anpil, anpil soufrans. Donk, chak aprèmidi, chak swa, bri lanmò misye kouri, men misye se ale vini. L ale, li tounen. Donk, anpil moun te kwè ke sanble twòp la pa t ap mouri, paske chak jou bri lanmò misye kouri, wè, misye ale, misye tounen. Misye ale, li tounen. Sa k pase, daprè ongan ki t ap travay pou misye an, se ke toutotan ke yo pa desonnen gad la nan tèt misye, li pa prale, paske misye te sèvi, e se nèg ki te genyen gwo pwen sou li, daprè sa moun di. Ok? Donk, malgre tout vanyan misye te vanyan, men twòp la, avan twòp la mouri, men nan ki eta twòp la te vin ye. Donk, twòp la vrèman te nan yon sitiyasyon difisil. Twòp la t ap soufri anpil. Donk, twòp la, cheve twòp la vin tounen, m ta ka di perik, tèlman yo vin fen. Twòp la vin pa genyen vyann sou li ankò. Donk, men nan ki eta twòp la vini anvan l mouri a. Donk, sa se twòp la n ap gade la. E ban m ba w twòp la ankò yon fwa lè l te nan vanyan gason. Ok, pou fè konparezon an. Men twòp la lè l te vanyan. Epi, men twòp la, kèlke zè avan ke li al jwenn bawon. E gen moun ki di konsa ke trip toujou gen matyè ladan l, donk trip toujou soufri pou matyè li. Enben, genyen Guilande Mentor ki se manman pitit misye. Bon, yo di madanm ni paske se fanm prefere misye. Guilande Mentor, nou sonje ki te vini Etazini avèk 3 pitit misye genyen. Alò, nou twòp gen 4 pitit. Men 3 ladan yo se pou Guilande Mentor. Guilande Mentor ki te vini Etazini, yo te depòte l. Manmzèl retounen pase pa Repiblik Dominikèn, li jete l nan yon ti Antiy. Aktyèlman, manmzèl ap viv Giyàn. Daprè dènyè enfòmasyon ke n genyen, se Giyàn manmzèl ap viv. Donk, lè manmzèl aprann nouvèl nan twòp nan twòp lan, ni li menm ni timoun yo, dlo pa ka kanpe nan je yo. Ann fè w tande kijan Guilande t ape plenyen avèk on sè li. Siman se sè sa a yo genlè te voye pou t al pran kòb ke misye gen nan kay la. Ban m fè w tande kijan Guilande ki se madan non twòp t ap kriye lè yo di l twòp la ale. Makouz, m ap danse yon dans a timoun mwen yo la wi. M pa gen pèsòn k ap ede m danse l non. M ap danse yon dans a timoun yo. M pa gen okenn moun k ap ede m danse dans la. M ap danse dans la pou kò m a timoun mwen yo. M pa gen moun non ki pou ede m danse l. M pa gen moun madanm, pe la cheri. Madanm, pe. Tande manman w tande cheri. Tande manman w cheri, konsole w, konsole w. Pa kriye doudou, pa kriye. Vwala, sa se Guilande Mentor, ki se moun Savyen tou, ki se manman pitit non twòp, ki rann dènye souf li la yè swa. Enben, manmzèl pa ka kenbe kò l, li rele moun lakay li, m te di sè l, se kouzin li, ou wè jan n di nan voice lan, se avèk kouzin li l ap pale. Se nenpòt 5 kòd ki mare ren Guilande, tèlman nouvèl lanmò sa fè l mal. Paske pa bliye, manmzèl kote l ye a, manmzèl poko gen papye, se twòp la ki toujou ap voye lajan pa li, fè transfè voye ba li, menm jan lè l te Etazini, menm jan lè Dayana, fanm non twòp lan te Etazini, se fè gwo transfè. Nou sonje ke Dayana, youn nan rezon ki te fè ke yo depòte l, se paske Nixon t ap fè yon seri de gwo transfè voye ba li. Enben, lè yo vin kenbe l epi vin konnen, donk yo depòte manmzèl. Kòm li pa t gen ankenn stati nan peyi bò isit, yo te oblije depòte l, yo pa t kenbe l. Donk, se menm bagay la tou, Guilande Mentor ki aktyèlman nan peyi Giyàn, Giyàn fransèz, enben, se non twòp ki toujou voye fè transfè, voye lajan ba li. Kounye a, manmzèl gen 3 timoun nan men l, 2 tifi ak yon ti gason. Se si ke sa k fè lanmò sa fè l mal anpil, se paske se misye ki ta dwe voye kòb ba li, enben kounye a pa gen kòb k ap vini. Donk se rèl. Manmzèl gen nenpòt 3 kòd ki mare ren l. Youn mare anba kè l, youn mare mitan vant li, epi lòt la mare anba ti vant li. Donk 3 kòd ki mare Guilande pou kenbe l. Ban m fè n tande vwa Guilande ankò. Makouz, m ap danse yon dans a timoun mwen yo la wi. M pa gen pèsòn k ap ede m danse l non. M ap danse yon dans a timoun yo. M pa gen okenn moun k ap ede m danse dans la. M ap danse dans la pou kò m a timoun mwen yo. M pa gen moun non ki pou ede m danse l. M pa gen moun madanm, pe la cheri. Madanm, pe. Tande manman w tande cheri. Tande manman w cheri, konsole w, konsole w. Pa kriye doudou, pa kriye. Enben, bon, de tout fason, sanble Guilande pa t janm okouran de sa mari l t ap fè ann Ayiti. Manzè pa t janm te konprann ke menm jan misye ape touye pitit moun, sasinen moun jan l vle, gon jou fò l te ale. Bon, gen moun ki menm estime ke twòp la ale twò vit, twòp la te dwe fè kèk tan toujou pou l te ka, m ta ka di soufri plis, paske tèlman misye fè moun soufri, tèlman misye mete dlo nan je moun, tèlman misye voye moun ale devanse l, devan bawon. Donk gen moun ki estime ke twòp la ale twò vit, fò twòp la ta fè kèk tan toujou ap soufri. Men, Granmèt la, li fè afè l jan l vle. Donk, mesye l yo te wè ke li t ap soufri twòp. Donk, nèg yo di, en, en, nan bagay sa a, genlè fò yo desonnen gad la nan tèt misye. Enben, anfen, yo desonnen gad la nan tèt misye, epi yè swa, nan zanviwon 10 è, antre 10 è e 11 è, Yè swa, misye bay, misye rann dènye souf li. Sètènman, bri lanmò misye kouri anpil e nou remake ke pandan tout semèn nan bri lanmò ap kouri, mwen menm, m pa t janm vin di nou ke nou twòp mouri, paske sous ke m genyen yo, wè moun, oubyen m ta di kamera mwen, dwòn mwen potko fè m wè, m ta ka di, nimewo 2 gang nan, dezyèm jeneral la, m potko wè l, dwòn nan pa t ka wè misye kote l te ye anndan kay la. Se lè dwòn nan fin wè misye, epi dwòn nan voye imaj ban mwen e m ap tande son. Donk lè sa a, mwen asire m ke, enben, towo a, li ale vre. Donk se lè sa a mwen menm, nan tranp jounalis ke m ye a, m kapab vin di nou efektivman avèk asirans, menm jan m te fè sa avèk Rodma, m te ba nou asirans ke Rodma mouri, menm si nèg yo pa t vle kite pawòl la pran lari, men m te jwenn li kanmenm. Enben, jodi an, sa fè dezyèm gwo chèf, m ta ka di, nan baz lan, ki al jwenn bawon. Sètènman, se pa nan menm kondisyon yo, paske Odma li menm, se lapolis ki te touye l. Gen moun ki te swete ke se nan afwontman avèk lapolis oubyen avèk mesye otodefans yo pou twòp la te tonbe. Enben, sa pa fèt konsa, paske se pa nou ki ap detèmine kijan pou on nonm ki se yon kriminèl, ki se yon teworis, se pa nou k ap deside kijan l prale. Donk, Granmèt la, li deside l on lòt jan. Donk, men twòp la ki devan nou la a, enben, twòp la, men nan ki eta twòp la ki vini avan l ale. Mentnan, sa a, m kwè ke se yon mesaj li ye, sitou pou tout mesye yo ki anndan Gran Grif Savyen, k ap fè krim toujou. Donk, sa montre ke on nèg ki fè tout bagay sa yo pou l te gen kòb, pou l te gen pouvwa, pou l te genyen dwa de mò e de vi e de mò sou tout moun, epi gade, gade nan ki eta nèg la ale, gade, gade, gade anvan l ale, gade, gade kijan, konprann, misye vin tounen. Kounye a la, nèg ki rete yo, Luckson k ap, k ap, ki ap te dirije twoup lan, k ap fè tout krim sa yo, èske misye p ap pran sa kòm egzanp? Èske misye p ap konprann ke fò l ta kanpe, fò l ta fò l ta mete fren nan aktivite gang teworis ke l ap fè yo? Èske se pa ta okazyon pou l ta mete fen nan aktivite sa yo? Èske se pa okazyon pou lòt nèg ki nan baz lan ta fè yon jan pou retwouve fanmi yo, lage zam yo bay Luckson, al fè wout nou, epi nou menm pou ke, paske se pa nou tout tout moun konnen. Se pa tout nèg yo tout moun konnen, yo pa konn vizaj tout nèg. Donk gen nèg ki kapab petèt lage zam atè, remèt Luckson zam ni, epi al lakay yo. Moun ki pa t konnen p ap menm konnen si yo te nan baz lan, oubyen yo kapab menm pa rete nan menm zòn nan, y al chèche refè yo lòt kote, aprè sa pou yo retounen. Donk se pa nou k ap di nèg yo sa pou yo fè, men anfèt nèg yo ta dwe pran disparisyon non twòp, twòp la, kòm egzanp ki ta pou fè ke yo sispann fè krim, donk, nan sa k ap pase a. Sètènman, gen moun ki t ap pare, gen moun ki te gen gwòg yo, ki te gen boutèy wonm yo, ki boutèy, m pa konnen, kèlkeswa gwo alkòl nèg te gen lakay ou, enben, gen nèg ki pare, yo pa t janm te ka konnen kijan pou yo fè, pou yo bwè, pou yo kòmanse bwè gwòg yo, paske toutotan ke nou menm, nou pa te sètifye ke misye mouri, enben, gwòg yo pa t ap debouche. Sètènman, tout nèg ki te gen gwòg sere, ki deside fè vèy pou non twòp, paske se yon nèg tout moun dwe fè vèy, tout moun dwe akonpanye l kote l prale a. Donk, ou menm ki te prepare vèy ou, ou mèt fè vèy la, paske nou menm, jodi an, nou an mezi pou nou konfime ke non twòp, Huguens Noreston, nimewo 2 baz teworis Savyen an, enben, misye fè vwèl pou peyi san chapo e se yè swa antre 10 è e 11 è ke misye fè wout sa a, misye fè chemen an, misye ale. Antouka, nèg ki dèyè yo, yo menm ki konn kisa y ap fè, yo menm konn kijan y ap pran sa k pase a. Mentenan, rete swiv nou, n ap di w kijan. Èske y ap fè yon gwo antèman pou misye? Paske non twòp, kay non twòp lan li vrèman detache de kay Luckson nan. Kay non twòp la li nan mitan, m ta ka di, jaden diri yo. E misye nan lakou l la, misye gon tonm nan lakou l la. Donk sa vle di, oubyen kav ou ta ka rele. Bon, sa vle di ke li posib ke se nan lakou misye a yo antere l. E nèg yo gen dwa pa fè bri. E m ap tou di nou ke yè swa, mesye yo te òganize on seremoni vodou nan Kafou Savyen. Se Luckson ki te fè òganize seremoni sa a. Donk nèg yo t ap bat tanbou vodou yo. Èske se te nan okazyon sa a yo te fè bòkò a desonnen misye? Nou pa konnen, men de tout fason, yè swa, nèg yo te fè yon seremoni, te gen tanbou k t ap bat nan Kafou Savyen, tanbou vodou. Epi, se nan menm moman sa a tou, Twòp la, enben, misye, li menm, li deside kite sa. Se te yon plezi pou n te vin enfòme w sou enfòmasyon sa a, paske m konnen ke gen anpil moun ki t ap, ki te sou sispens, ki t ap tann ke nou vin di yo èske se vre, se pa vre, paske se pa jodi a bri lanmò misye ap kouri. Pandan tout semèn nan, tout moun ap di Twòp la mouri. E gen moun k ap di non, se pa vre, li poko ale. E gen menm fanm ki anndan an ki t ap voye pwen sou nou pou di ke jounalis sa yo, se jounalis k ap fè sansasyon, paske y ap di bagay ke yo pa konnen, y ap di bagay ki pa rive. Bon, nou menm, erezman, nou pa t janm te di ke non Twòp mouri, paske nou te di ke misye ap soufri, misye ap rakle, e nou te menm bay son yo, misye te, ou konprann? Se konsa misye te ye anndan an. E pandan tout tan moun ap fè bri kouri ke yo non Twòp mouri an, nou menm nou te di ke non Twòp poko mouri, rete tann nou, yn fwa ke nou genyen enfòmasyon an n ap bay li. Donk si gen moun k ap prepare yo pou y al fè vè ak misye, eben yo mèt kòmanse fè sa kounye a la, paske tout bagay sanse fini pou non Twòp. N ap pwofite live espesyal sa a pou nou fè w konnen ke genyen on dam ki te nan baz Gran Grif Savyen an ki rive sove. Dam sa a li sove, li kounye a nan Bwa Lavil. Li Bwa Lavil nan baz Ti Klèno a. Dam sa a rele Sultane Augustin. Donk si yon moun se fanmi Sultane Augustin, fè l konnen ke yo te kidnape l, mesye yo te kidnape l, li te nan baz la, enben manmzèl rive sove. Manmzèl nan men mesye otodefans yo nan Bwa Lavil. Donk fanmi, moun ki konnen fanmi Sultane Augustin, ke mesye yo te kidnape nan baz ki te nan baz teworis Gran Grif Savyen yo, men fè fanmi Sultane Augustin konnen ke manmzèl sove e li aktyèlman an sekirite nan men mesye Bwa Lavil yo k ap okipe l, k ap pran swen l paske manmzèl ba anpil, si w ap gade tout zo nan lestomak li sòti, donk mesye yo ap ba l swen, y ap ba l manje, alò ba l ti soup, ti bagay pou l bwè, pou l ka reprann li annatandan ke fanmi l vin chèche l. Mentenan, moun ki genyen aksè a paj.